Mezanmi, nou konnen gen gwo panik ki blayi sou tout peyi a akoz de kowonaviris lan, ki pa sispann fè ravaj nan mond lan. Nou konnen deja, sistèm sante peyi a pa bon. Yon maladi se pa yon fatalite, ni yon chatiman. Gen kowonaviris, sa pa vle di w otomatikman pral mouri. Epitou, dènye estatistik yo revele, pifò moun ki gen kowonaviris lan yo geri. Nenpòt moun ka gen maladi kowonaviris la. Pa fè vyolans sou li. Pa panike, rele enstans ki konsène yo pou pote asistans bay moun sa a. Tout lòt peyi ki gen kowonaviris, se pa nan vyolans yo eseye konbat li. Si yon chinwa t ap touye chinwa parèy li paske l gen kowonaviris, nou imajine n konbyen chinwa ki t ap mouri? Si yon italyen t ap touye italyen parèy li, nou imajine konbyen italyen ki t ap mouri? Kòman w t ap konprann yon moun ki touye yon sè w, yon frè w paske l gen kowonaviris? Solisyon an se travay ansanm pou n konbat kowonaviris la. Kowonaviris nan peyi a, se yon moman solidarite youn ak lòt. Se pa yon moman pou n ap fè mache nwa ak machandiz yo. Se frè n ak sè nou yo k ap peye sa. An nou kolabore pou n viv ansanm. Ayiti se nou. Nou se Ayisyen. Ann kolabore pou n konbat kowonaviris lan. Paske yon jou, rèv Ayisyen an gen pou l reyalize. Lè sa a, n ap gon bon sistèm de sante pou n konbat tout maladi. Ke Bondye beni Ayiti. Mèsi.